Vag lavi peyi a tounen nan game nan tankou fila. Prekosyon pa kapon, prevansyon kowonaviris. On bann maladi. Bonjou, bonswa tout moun ki ap gade, e nou swete tout moun ki ap gade nou la byenvini sou chanèl YouTube mwen an. E mwen fè videyo sa, se paske mwen jwenn yon enfòmasyon ki trè enpòtan, m vle pataje ansanm avèk nou. E m kwè ke enfòmasyon sa yo kapab ede swa moun ki pran nan viris lan oubyen ki poko pran ladan l, yo konnen kisa pou yo fè. Donk, pandan ke nou ap pale avèk ou la, selon statistik nou jwenn sou CNN, men sa CNN te pwojte. Li di dans le monde gen yon total de 318 000 moun ki pran nan viris la e 13 672 moun ki mouri ladan l deja. Epi answit nou genyen 29 000 ki Ozetazini, isit Ozetazini, e 376 moun ki pèdi lavi yo nan viris sa a, isit Ozetazini. E daprè sa nou tande an Ayiti, se sèlman 2 ka ke nou jwenn. Ou pa janm konnen si bagay yo ka plis. Men, yo toujou di, tout moun ki pase maladi yo toujou konn remèd. Donk, vwala le ka, enfòmasyon sa a ki soti a e ke nou jwenn nan, dam sa a, li fè konnen enfòmasyon ke li menm li jwenn, se te an espanyòl, yon moun ki t ap travay laba a an Chin voye l bay yon zanmi li ki se yon doktè, epi ki fè l jwenn enfòmasyon an, sa l fè li menm li tradui l. Konprann byen, m pa yon doktè, ni m pa nan lamedsin. M sèlman resevwa odyo a, enfòmasyon an, epi mwen tradui l pou ou an kreyòl, pou w kapab jwenn jodi a. E non sèlman sa, pou pataje l avèk moun ou konnen. Omwen ou ka sove kèlke vi. Oke? Men kisa dam nan jwenn. M pral li l pou ou, se an kreyòl, m tradui l an kreyòl, m pral li l pou ou. Chinwa yo vin konprann kòman viris kovid 19 la aji kounye a, se gras a otopsi yo fè sou moun ki te tonbe pa maladi a. Kòman viris la aji? Lè li rantre sou ou, li bloke pasaj respiratwa a ak poumon ou avèk yon rim ki tèlman epè e ki trè solid, li fè w pa ka respire. Yo dekouvri pou yo aplike medikaman, fòk yo louvri pasaj respiratwa a pou fè medikaman li menm li pase nan sistèm ou. Sepandan, tou sa pran plizyè jou pou l kapab fè efè. Men rekòmandasyon yo bay pou pwoteje tèt ou. Antou yo bay 10 rekòmandasyon. Premye a, li di konsa ke bwè anpil likid cho oubyen likid tyèd, kafe cho oubyen chokola, te, dlo cho, eksetera. Anplis, chak 20 minit, bwè dlo cho oubyen bwè dlo tyèd. Pandan ke dlo cho sa a, sa l fè, li lave gòj la epi l rafebli viris la lè l melanje avèk asid ki nan entesten an avan li atake poumon an. 2, yo di galgare nan gòj ou dlo tyèd antiseptik oubyen mele l avèk sèl, avèk sitwon oubyen vinèg chak jou, jan w kapab. 3, viris la atache l nan cheve ak nan rad ou a chak fwa ke w ap antre lakay ou, premye sa w fè se al benyen, paske kèlkeswa savon an ou detèjan an ou sèvi an, li kapab touye viris la. Evite a chita oubyen kouche sou kabann ou lè w antre lakay ou, lè w sot nan lari. Si w pa ka lave rad ou ki kontamine a, pran rad la, mete l nan solèy. Chalè a sa l ap fè, l ap netralize viris la. Oubyen, m ta ale pi lwen pou m te di, pran yon kivèt dlo cho epi mete rad la ladan l. E lè sa a, l ap tiye mikwòb la. 4, lave tab oubyen sifas metalik ou gen lakay ou chak jou ak likid antiseptik paske viris la ka rete vivan sou li pandan 9 jou. Veye pou pa touche manch pòt, balistrad, eskalye, eksetera lè w ap monte eskalye a oubyen pase sou galri. Si w gen bagay sa yo lakay ou, lave yo regilyèman. 5, pa fimen. 6, lave men w chak 20 minit ak savon ki fè kim pandan yon dire de 20 segonn. 7, manje fwi ak vejetal pou w kapab ogmante nivo zenk lan anplis de vitamin C a ke w pran. 8, se pa zannimo ki pwopaje maladi an, men pito se kontak moun a moun. 9, evite pou w pa pran grip, paske lè w genyen l li rafebli sistèm iminitè w, li fè w vilnerab. Evite manje oubyen bwè bagay frèt. 10, si w santi gòj ou pa nòmal, ou anvi touse, l ap grate w, eksetera, imedyatman fè sa yo di w fè nan rekòmandasyon nimewo 1 ak nimewo 2 a, paske viris la ret nan gòj la pandan 3 a 4 jou avan li pase nan poumon an. Donk se 10 rekòmandasyon sa yo ke yo te jwenn apati de otopsi yo te fè, epi yo voye l bay tout moun sa yo pou yo pwopaje li. Si w swiv rekòmandasyon sa yo, w ap sove vi pa w e w ap sove vi pa lòt moun ki bò kote w yo e fanmi pa w. Nou swete ke ou swiv yo e Bondye beni nou. Pwodiksyon, lave men w, Ayiti Cho! Sendomeng papa. Elby Louis Promo.